byenveni sou chanèl la Miss O an kreyòl la. Mwen ta swete tout moun byen. Nan ti videyo sa jodi a, mwen pral montre nou kijan pou nou fè yon ti resèt somon byen gou, byen fasil, byen senp, ok? E anvan nou kòmanse, silvouplè, pa bliye abone avèk chanèl la si nou poko abone avèk chanèl la. E tcheke ti klòch la pou nou ka konnen tout lè mwen lage videyo pou l ka fè nou konnen, ok? Banm vire kamera pou nou ka kòmanse ti bèl resèt sa nou pral fè jodi a. Pou nou kòmanse resèt la, n ap bezwen on bout zonyon rache, mwen gen on ti piman dous mwen rache, mwen gen on bout piman pike mwen pike avèk jiwòf, mwen gen ten mare ak pèsi, e ten sa fè m plezi anpil paske se nan jaden m nan li soti avèk tout pèsi a. Mwen gen on ti kiyè pat tomat, on tomat rache, on sitwon. Si nou gen ji zonyon si, nou mèt itilize l tou. N ap itilize on ti kiyè edmi epis. Sou chanèl sa, mwen gen on videyo kote mwen montre nou kijan mwen fè epis. Tcheke ti kat sa ki fenk moute a pou l ka lage nou sou videyo a. M ap itilize 2 bwat somon. Ok. N ap bezwen sèl ak pwav. Mwen gen 2 tas dlo la, epi n ap bezwen on ti lwil. Pa bliye tcheke anba videyo sa kote m ap ekri tout lis engredyan yo pou nou. Ann kòmanse ti videyo sa. Ok, pou nou kòmanse, mwen retire somon yo nan mamit lan. Mwen renmen pase on kiyè sou tèt yo. Pou gen de lè konn gen kal, ou wè sa gen on ti kal ladan, pou ka retire l. An aprè w ap pran fouchèt la, m di kiyè, w ap pran fouchèt la, w ap ouvè l san nou pa kraze l, pase gen de lè yo konn gen ti ze a anndan yo, nou pa bezwen sa yo, nou p ap itilize l, ok? Ah, el tonbe. Tankou sa ki anndan l, sa nou mèt jete l. Pase kiyè a sou li. Ankò mwen di kiyè, men nou wè se yon fouchèt ki nan men m. M ap ouvri, m ap bat pou m ouvri tout, pou m ka retire sa k anndan l lan. Ban m montre nou yon lòt ankò. Sa, jete l. M ap kontinye fè rès la, an apre, m ap retounen pou nou ka kòmanse fè ti sòs la. Jodi a, m ap itilize ti chodyè sa. N ap ouvè fou nou sou medium high. Mete 2 gwo kiyè lwil. Mwen bliye di nou, si nou renmen itilize magi, nou mèt itilize magi, sa se chwa pa nou. Si nou bezwen mete yon ti piman pi pike ladan, nou mèt mete piman bouk pike a ladan, sa se chwa pa nou. Mwen mete epis la, kounye a m ap kite epis la fè yon ti fri pou 5 minit anvan mwen mete zonyon an nan chodyè a. Ok, epis la kòmanse fri, kounye a m ap pran pat tomat la, m ap kite pat tomat la fè yon ti fri ladan tou, pou l ka byen kwit. Bon, men kiyè a tonbe. Men se de m ap fè manje, bagay sa yo pa janm pa gon enteresan pou y ap fè. Kite pat tomat la fri pou 2 minit, men bat pou pa kite l boule. Kounye a n ap pran tomat la, n ap mete zonyon an tou, avèk tout piman dous la. Ok. Melanje tout bagay ansanm, ta swete nou ka byen wè. Kounye a pran yon ti dlo pou nou ka deglase anba chodyè a. M ta swete mo m ap itilize a se mo sa, e konsa yo di l an kreyòl. Ok, pou ka fè tout pat tomat la, tout epis la dekole anba chodyè a. Kounye a, si ou itilize magi, se kounye a ou ka itilize magi a, si w vle. M ap mete yon ti pwav nan pa m nan. M ap mete yon ti sèl tou. Ok. Kounye a, m ap kite yo fri pou yon bon 5 minit. Nou wè kijan l parèt? Kounye a sa m ap fè, m ap mete pwason an, sadin nan, ak tout sòs la. M konnen gen moun k ap di m pa t dwe mete pat tomat paske pwason deja woz. Se chwa pa nou, si nou pa vle, nou pa bezwen met pat tomat. Men mwen menm, mwen pa rayi l lè m mete ti pat tomat la. Si nou pa vle pat tomat la, pa mete pat tomat la. Ok? Kounye a, m ap pran bon bò sitwon, pije l ladan pou l ka gen bon asid. W ap pran ti piman pike avèk jiwòf la, mete l ladan, ten a pèsi a, m te deja rense l, mete l ladan tou. M ap kite sa fè yon ti kwit pou yon bon 10 minit, men bat pou li pa boule. Pase nou wè m poko mete dlo, yon ti kal dlo m te mete pou m te retire, pou m te, pou e tomat yo bagay sa pa t boule, men nou wè m poko mete vrèman dlo sòs la. Sa vle di pa kite l boule, ok, veye l, goute l. Si pou nou mete yon ti sèl ladan ankò, mete l. M ap kouvri l, kite l kwit pou yon bon 10 minit. Ok, kounye a m ap pran yon ti dlo cho pou m ka rense bòl ki te gen somon an. Paske m deja konnen sòs sa pa pase pou m fè sòs pou fanmi m. Mete yon ti dlo ladan. Bat pou pa twò souke l. Pou pa twò bwase l, m ta di. Ok. Goute l ankò. Mwen pral manje sa yon ti diri blan. Byen gou, byen bagay, byen senp. Mete yon ti kal sèl ladan ankò. Kounye a, m ap kite l kwit pou yon lòt 10 minit ankò. Ok. Si nou vle, nou ka rache zonyon ankò mete sou li, men mwen renmen pa m nan. Kite l kwit, annapre, lè l fini, m a retounen moutre nou. Bat je, ti resèt la gentan fini. M ap fè yon dènye goute ankò. Paske somon an yon bagay ki deja kwit deja, li pa pran anpil tan pou li kwit. M ap pran yon ti diri, yon ti diri jòn. M te mete yon ti poud curry nan diri a pou l ka ban m koulè jòn nan. Simen sou li. Pran yon ti pèsi, rache, lage sou li. Kounye a, nou pral goute. Ok, an nou goute ti manje nou sot travay byen di pou nou fè a. M ap pran yon ti diri avèk somon an. Lè m di nou, si yon moun pa konnen, y ap konnen depi maten w ap fè manje pou fè ti somon byen gou sa. Silvouplè eseye resèt sa, pa bliye pataje videyo sa tout zanmi nou, tout fanmi nou pou yo ka fè resèt la tou. Epi si nou fè l, si nou renmen l, ba videyo a yon pous up. Pa bliye kite yon kòmantè pou anba pou mwen, si di m sa nou panse, nou wè si tèlman ti bagay la gou, l ap fè m depale. Ok? Mèsi anpil paske nou gade videyo a. I love you for watching. N a wè nan yon lòt videyo. Bye bye.